Donk, mwen te fè 2 chanèl, se pou m te travay sou tou lè 2. M pa t fè 2 chanèl pou m te travay sou youn, pou m te kenbe lòt la. Objektif Milova se pou fanatik li yo fè l gen 2 plak YouTube. E sa t ap fè l vrèman plezi, sa t ap fè l vrèman byen. Sa k ap fèt guys, m ap di nou byenvini nan trèzyèm sòti ribrik sa ki se une question. Ebyen jodi a nou gen avèk nou yon aktris ke m konnen ke nou renmen anpil ki se Darline Octavius ke nou plis konnen sou non Milova. Ebyen san pli tarde kesyon nou pou Milova jodi a li pati konsa. Milova, nou konnen ke sa fè yon bon ti tan ou kanpe, nou pa vrèman jwenn pwojè ou sou chanèl ou yo. Epi toudenkou nou wè Milova vini avèk 2 pwojè. Donk, une question à deux volets, se poukisa ou chwazi vini avèk 2 feyton, epi sou ki chanèl n ap jwenn 2 feyton sa yo, paske nou konnen ou genyen 2 chanèl ki se Milova Show e Milova Fans. N ap tande w. Bonsoir Amos e bonsoir avèk tout fanatik Milova. E m ap di bonsoir ansanm avèk tout moun k ap gad show une question. E m ap di mèsi avèk Amos ki chwazi poze m kesyon sou karyè m ki vrèman enpòtan, sa fè m plezi. Donk kesyon an se, poukisa mwen chwazi vini avèk 2 pwojè on sèl kou, sou ki chanèl n ap jwenn yo? M ap reponn premye kesyon an, poukisa mwen chwazi vini avèk 2 feyton? Premyèman, tout moun konnen mwen gen yon chanèl ki se Milova Fans. Chanèl sa ki prèske atenn 300 000 abòne. Mwen gen yon chanèl ki se Milova Show ki poko gen 100 000 abòne. Donk mwen te fè 2 chanèl, se pou m te travay sou tou lè 2. M pa t fè 2 chanèl pou m te travay sou youn, pou m te kenbe lòt la. Objektif Milova se pou fanatik li yo fè l gen 2 plak YouTube. E sa t ap fè l vrèman plezi, sa t ap fè l vrèman byen. Donk, li chwazi travay yon pwojè 20 epizòd, kòm dabitid, pou l toujou mete sou chanèl Milova Show pou l kenbe chanèl la, pe a pe pou abòne yo moute jiskaske li atenn objektif li. Chanèl Milova Fans lan se chanèl tout fanatik konnen, se la m toujou lage tout gwo pwojè yo. Sa fè ke m fè yon pwojè pou mwen lage sou li, men pandansetan m pa kite ti chanèl la ap drive, m jis fè yon lòt pwojè pou m lage sou li pou kenbe l. Sou chanèl Milova Show, mwen fè yon pwojè ki rele Obsesyon, ki baze de vi, de sitiyasyon peyi nou. E mwen fè yon lòt pwojè pou chanèl Milova Fans ki se Mon père est-il gay? Ki se yon pwojè ki baze sou oryantasyon seksyèl. E chak moun dwe viv fason ke yo vle, chak moun pa sipoze ap kache sa yo resanti, sa yo vle pou fè lasosyete plezi, pandansetan yo menm ofon y ap mal viv. Bon, vwala, se te sa an gwo, m pa t gen plis detay pou m te bay. M ap di nou mèsi pou sipò nou, pou èd nou. Donk, kontinye pataje feyton m yo, kontinye abòne. E sa t ap yon plezi pou mwen, e se youn nan pi gwo jou ke m ap tann lè m resevwa lòt plak mwen an, pou m fè foto, pou m poste, pou m di fanatik mwen yo mèsi. Donk, mèsi Amos, e mèsi a tout fanatik fidèl Milova Show, Milova Fans. E vwala, se te avèk nou Milova ki t ap pale nou de 2 nouvo pwojè, 2 nouvo feyton ke li gen pou l vini avèk yo la. Premye a se Obsession, epi dezyèm nan se Mon père est-il gay. Yo chak ap sou yon chanèl diferan ki se Milova Show e Milova Fans. Donk, mèsi bokou Milova pou tan ou te akòde nou pou reponn kesyon sa ke m konnen anpil fanatik te bezwen konnen tou. N ap di ou menm ki t ap gade ribrik la, pa bliye abòne, like videyo a epi pataje l. N ap di ou a la pwochèn pou yon lòt atis ke m konnen n ap renmen anpil. Non pa m se Dany. Ribrik la se une question. Chanèl la se Tchaka News TV. N ale! Fwa se chak wikenn w ap plenyen paske w pa ka jwenn yon bon espas pou rilaks ou ak fanmi w, zanmi w, an tout sekirite. Wè jodi a, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Wi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa. Se sa m di, ou sipoze rezoud pwoblèm sa. Paske Yumi's Bed and Breakfast gen solisyon nan de pla men l, ak yon bèl restoran ki deja pare l pou l reponn ak gou bouch fanmi an. E si w vle pase pi bèl moman nan vi w, w ap jwenn chanm ki konfòtab e klimatize ak tout akseswa. Gen sal de konferans e resepsyon, sinema an plen è, piscine sur le toit, ou ka jwe kat. E sa k pi bèl ke w t ap tann mwen di an, se apwopo de live DJ yo chak vandredi, samdi, pou vin enjoy ak fanmi w, vin danse. Pase depi jodi a nan Enpas Majò nimewo 17, Vivi Michel, Petyonvil, oubyen rele pou fè rezèvasyon pa w la nan 2 nimewo sa yo, 35 26 26 66 ou 38 62 70 42. Ou ka ekri nou pa email sou yumi'sbedandbreakfast a commercial gmail dot com. Yumi's, c'est là où tes rêves se concrétisent.